Nou tande anpil koze k ap pale. Sou tout rezo sosyo, gen des menaces de toutes sortes k ap fèt. E lapolis, selon manman lwa peyi a, nan atik 269-1, responsabilite l se sèvi ak pwoteje vi ak byen. E la a, n ap pran tan nou pou n raple tout moun ke lè y ap pale de vi an, se tout vi. Lè y ap pale de byen an, se tout byen. Kit ou gen kòb, kit ou pa gen kòb. Kit ou adwat, kit ou agoch. Donk, polis la, li p ap janm kanpe anfas pèsonn. Paske tout moun, kèlkeswa kote w kanpe, ou gen bezwen polis la. Menm manman lwa peyi an ba w dwa ke w kapab manifeste, ou kapab pale san w pa deranje pèsonn. Men w ap dakò avèk nou, depi w rantre nan deblozay, lapolis pa ka kwaze bra l. Jodi an, ou kab gen pwoblèm avèk nou si nou pran dispozisyon kont ou menm ki rantre nan fè vyolans. Men demen, se menm polis sa ou pral mande pou l kanpe anfas tout moun ki kanpe sou fè vyolans. Nou vle pwofite de moman sa pou nou raple, pou nou garanti tout operatè touristik yo, otèl yo, restoran yo, antrepriz prive yo, mezon de komès yo, batiman leta yo, tout sitwayen endistenkteman, ke Lapolis Nasyonal Dayiti pran tout dispozisyon pou l kapab garanti lapè, lasekirite, stabilite anndan peyi a, jodi a, jounen 17 la e tout lòt jou k ap vini yo. E n ap raple w ankò, devan vyolans, lapolis p ap rete bra kwaze. Mèsi. Chwa suivan.